blessing. An nou poze nou. Ok, ok. E kòman granmoun nan ye menm? Monchè, granmoun nan la, monchè, m kapab di w granmoun nan la. Non, paske m pa ka ba w enfòmasyon de granmoun nan. M pa ka ba w enfòmasyon de granmoun nan paske, bon. E m kapab di w, m pa ka kanpe la. A vle di, an ale ti pi ba la, m ap esplike w tout bagay ki ba yo. Pa di nan jou sa, m pa ka ba w nouvèl li, a di m pa w de tout fason m pa ka ba w nouvèl li. Paske yon pakèt bagay m ap tande, m bezwen konnen koko bagay sa yo. Ebyen, antouka, an ale pi ba la, pou m fè ti chita paske jan tan pa bon, m mache twòp. M pa prale twò lwen paske m pral retounen, m pral soti ankò. An nou fè yon ti poze la. Monchè, ou bezwen wè ki jan bagay la ye. E m jwenn avèk, ou genlè konnen granmoun nan pa twò bon. Wi, monchè, m konnen. Aprè sa, men pandan se tan m wè granmoun nan ap rele, rele, rele. Men m toujou konnen, kote Jojo konnen, nan zòn dèyè a. Wi, nan wout, tout kote konnen ya. Dèyè, wi, pa dèyè, konn toujou ay jwe la. Konsa, mwen kote misye pou m wè si m wè l. Bondye pou mwen, l ap pale avè yon patnè, li di, oh, m pa konn si yon patnè non. Men pral di pou jan te pale avè l. Nan telefòn oubyen? Pou jan, nan telefòn. Ok. Li di pou jan te pale avè l la. E sa fè mwen di patnè a. Li di, a monchè, ou konnen, m ap fè sa monchè, m ap fè sa pou ou. Ou konnen se chay, se grenn an ki chay mwen. Pouki granmoun nan malad pou ap di e se grenn ou ki chay ou? Hein, m pa sou li, m di Jojo, m di sa w di konsa? E konsa ou pa tande sa m di a? M di ok, pa gen pwoblèm. M di m bezwen w pou nou ka pran desizyon, pou nou konnen ki jan granmoun nan ap ye oubyen ki jan l p ap ye. A di pou m konnen lopital li. Wi. N ap prale, tanm ale, kou m rive lakay la, devan pòt la. Misye leve yon diskisyon ansanm avèk mwen. Sa vle di lakay, devan lakay la? Wi, nou pase rive lakay la, nou pase andedan. Li di se mwen pou mache devan. M di poukisa? Li di non se ou pou mache devan. M di mache devan, li di non e mwen pou mache devan. Sa vle di, pou mwen menm la, m gentan wè sa misye vle fè. Sa vle di, mwen pou mizè m pase avèk granmoun nan, sa vle di m gentan wè se chay la li vle ban mwen. Se konsa m tou antre andedan, m di misye li mèt poze la. M pran valiz mwen, m pran malèt mwen, jan w wè m ye la, e deyò m ye la. M pa lakay la ankò non. Wi, misye t ap di m sa. Non, m pa lakay la ankò. Misye t ap di m sa, misye t ap di m gen diskisyon ansanm avè w. Bagay, men li pa t pale m de diskisyon. Kounye a la, ou deja konn nimewo telefòn mwen. Nenpòt bagay la k pase a, si li gen tan, ou mèt rele m. Si li gen tan e si mwen gen, m ap ba ou. Men mwen menm lan, mwen m pa di m fin avèk Jojo non, men akoz tankou pale nan telefòn, non, m pa fin ak misye ankò. Sa vle di, e granmoun nan la kounye a, kòman konsa granmoun nan la kounye a? Non, kounye a la, chay la kounye a, e fini, dèfè papa m, e pa dèfè papa m, pa gen kòm li malad, men di, e bon jan li ye la, pa gen papa m ap sove. E yo di misye te gon fanm anba zòn Lagwamit. Wi, misye te gon fanm. Li te gon fanm anba, m pa konn. Men pou sa sot di a. Menm kay ni m pa kwè pa misye pa anba non. Yo di misye gon kay anba ba li. Yo di gon kay anba. Kounye a la, pou mwen menm la, m fin ak bagay sa. Si m genyen, si l gen tan m genyen, m ap ba ou. Pou ba granmoun nan. Men mwen menm, bagay sa, men kouman m fè kòmsi. M fè kò m fè mal. Kounye a la, ou menm avè Jojo, degaje nou. Degaje nou, kounye a la, si chay la vin pi lou, si kout kat ba a se jou a, ou mèt rele m si m genyen, si m vle, m ka ba w yon degouden. Men pou mwen menm, granmoun sa, kounye a la, m prèske lave lanmen. Sa vle di la kounye a la, nan jodi a la, m avèk Jojo, avèk lòt dam la. Kouman, Non, m tande yo di konsa li gon timoun ansanm avèk, yo tande yo di papa m gon timoun ansanm avèk. Wi, akoz ou konnen nou pa leve sèl kote a, men, wi, li gon timoun ansanm avèk li. Bon, lòt, pandan se tan, m ap mache, m ap mache avè m. Aprè sa, m wè yon fi. M di, m gentan poze m. M di m pral koze avèk fi sa. Lè m rive fè konesans, li di mwen non pa m se Lobiso. Aprè sa li menm di. Li ban m aprè sa li di konsa li menm se entèl. M pa sonje ki jan l rele non, li ban m siyati. Li di konsa se lè m byen kontwole, li di se Kadè. Mwen nou menm lan se Kadè nou siyen. M di a ok, m di ke papa w rele. Li di e papa l rele Lagwase. M di kèt. M di ebyen si w wè sa, m avè w frè e sè nou ye. Li di ben petèt. Men nan sans m wè manzè pale a, m di avè m avè manzè, nou menm avè manzè, m wè se frè avèk sè nou ye vre. Yon gwo fi, e pa, men lòt fi a menm. Wi, sa vle di ou konnen m gen lontan m pa pale de fi sa menm, m pa wè l. Fòme pou konnen, fòme mande pou wè. Si fi a ka ansanm avèk nou, kòm m di a se sè nou li ye, Si l ka ansanm avèk nou, li ka ansanm avèk nou. Ou menm chèche mwayen wè l. Men pou mwen menm lan, patnè pa m, bagay sa mwen fini avè l nèt. M te ka ede w. M te ka ede w. M te ka ede w. Kote di fòk Jojo pa te la menm. Fòk Jojo pa te la. Men piske la Jojo la, se li menm ki fè m fè move san m kite granmoun nan. Ou konprann? Nan sans ou di la, kòm se mwen avè Jojo la sou kont nou, m pral chèche mwayen pou m wè si m pa wè fi a. Mwen menm, kòm se fi l ye, nou menm se gason, l a ban nou ti kout men avèk granmoun nan. Menm se kèk vye rad l a lave pou li, menm lè nou pa la, l a ban nou ti kout men avè l. M pral chèche mwayen wè pou m wè l. Kòm ou menm ou deja lave lòt la men avèk nou, antouka pa gen pwoblèm. Kounye a la, antouka, la m deja konnen chay la sou kont mwen, mwen avèk Jojo. Li mouri, sèkèy degaje nou avèk tout depan degaje. E granmoun nan mouri la, baz. M pa bay nou anyen. Wè granmoun nan mouri la. Byen an m ap soti, jan li ka soti a. Si nou konnen di p ap soti jan li ka soti a, se yon nan nou pou pase mal, la pase mal. Si nou konnen la pou Jojo a. Ebyen, ok. Bon. Oubyen pou soti jan pou soti lobis ou, ban m di w. Ebyen, nan, tankou si tan granmoun nan ta tonbe malad la, fò gen kèk ti depan, fò moun ta fè wi. Men si tout depan se mwen Jojo ki fè yo, gen jan pou soti, li ap soti konsa. Genlè, jan m te pase kondisyon fèt la, konsa li fèt vre. Non, e pa kondisyon, sa vle di ou deja konn bagay la, ou deja konn bagay la. Sa vle di si granmoun nan gen tout byen, sa vle di ou menm, ou menm kounye a la, ou abandone granmoun nan la konsa, se mwen Jojo ki vin mete men. Si tankou m pa la avèk fi a ankò, li vin kole avèk nou ankò, li deja konnen kòman bagay la ap ye. Anben, si se konsa kontwole, anben nou tout la ka pase ba moulen. Si se konsa nou kontwole, nou tout la pase ba moulen. Sa, dja, ou deja konnen. Dja kounye a la, mwen avèk Jojo, m pral mete tèt ansanm avèk Jojo, dja pou nou wè si granmoun nan a kanpe oubyen si li pa ka kanpe tou, pou nou konn sa n ap fè. Fi a yo di ansanm avè l la, m tande yo di gwo kay anba. Anba ki kote? Enben wi, dja si gwo kay anba, dja. Gwo kay la. M byen si, kounye a Jojo ki ansanm avè lakay la. Mwen te kwè avan granmoun nan mouri, l ap gade, li ka bay Jojo kèk ti sekrè. M konnen ke Jojo ka bay. Antouka, dja ou deja konnen kòman bagay. Antouka, tou senpleman, kòm yo ke, kòm m gentan di konsa, li gen, yo, m jwenn avè yon fi avan yè, li di m se pitit granmoun nan ye, kòmsi m te nou kat la, m deja konnen si gen yon kay anba nan gran lakou a. Dja m pral enfòme, m pral enfòme. Si gen kay nan gran lakou a, m pral enfòme, mete tèt ansanm avè l. Fò bagay mwen sòti nòmal. M pral enfòme, mete tèt ansanm avè l, kòm se fi l ye, li menm li ka chanje fason li la ede nou, men ou deja konnen kòman bagay la ap ye. Ba l wi, èman, ti plat ki nan m lan. Si granmoun nan vin pase mal, ti plat ki nan m lan pa ban mwen, silvouplè. Antouka, kòm madanm nan pa la, pa menm la menm, se la m dakò la m te kote m te jwenn avè w, kòm m jwenn avè w, m vin pale avè w, men malgre jan w pale avè m la menm, m deja wè, m deja wè ou pa kanpe avè nou. Dja, paske se mwen Jojo ki pral degaje nou. Sa m deja fin fè deja, baz. Sa m deja fin fè deja, ou konprann? Sa m deja fin fè deja. Antouka, si granmoun nan mouri, bon, pou pi bèl fas. Anvan semèn nan fini, m prale pou nou detaye, pou ban m tout bagay ki nan. Pou ban m byen ki nan, anvan granmoun nan mouri, ban m byen ki nan. Antouka la, m prale la, m pral, wè, m gen pou m rive lakay la, m pral pran lari, jis pou m enfòme, pou m konn kote fi a ye. Bon, ou pa dwe twòp, bon, ou pa dwe twòp, bon, m ale, m ale. Non, non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, mesye. Wè, jan misye pale la, li t ap di m konsa, ò, se Jojo ki te leve diskisyon ansanm avè l, ki fè l arive li sòti. Wè jan misye pale a, m deja wè, ne pa Jojo ki leve diskisyon avè l vre. Li chèche mwayen, li leve yon diskisyon avèk Jojo, jis pou li ka lage chay la sou kont m avèk Jojo. M deja wè se aksyon sa l pase. M deja wè sa, wi. Wè, kounye a li ta pral radote, di, ò, byen, fò l jwenn byen pa l. Bon, ou imajine w. Kounye a la ou lage chay la sou kont m avèk Jojo. Lage chay la sou kont m avèk Jojo, n ale fè kredi, se sela, pou bay. Epi kounye a ou panse ou pral gen byen ankò? Hein? Ou panse ou pral gen byen ankò? Ou wè, si e pou byen sa yo miche ap pale de yo la, si e sif l ap moute. Si e sif l ap moute. Ap pran pòz radote, kounye a la, li abandone granmoun nan. Hein? Kounye a la, li pran lari a pou li, kounye a la, chay la sou kont m avèk Jojo. Si e sif l ap moute nan imaj. Antouka, m pral rive lakay la la. M pral, anvan m pral rive lakay la, m pral, kòm madanm nan pa t la, m pral rive, m esplike madanm nan, m pale tout sa m jwenn nan bouch a Jean Claude Lopsou. Apre sa tou, m jwenn avèk Jojo tou, m pale avèk Jojo, m di tout sa m jwenn nan bouch a Lopsou. Kòman Lopsou aji avè m. Pa gen pwoblèm, antouka, m pral ale.